chans. Milèt sa yo pou yo bay Ayisyen chans. Nou vle al nan peyi nou, Nou vle al nan peyi nou, jistis. E sa m ap mande m retire men m pou yo wè m. Jistis m ap mande pou peyi pou Martine Moïse, pou Jovenel yo asasine yo. Nou vin konprann Jovenel twò ta. Men jodi, jounen jodi a nou wè je nou klè, pa kite milat fè nou ap fè makak. Epi jistis nou mande a e pa a lon tèm, jistis a kou tèm nou mande pou Jovenel Moïse. Fòk nou yo pran moun yo mare yo, nou anpeche moun ki nan peyi etranje al nan peyi yo. Nou ta byen renmen al fè twòp, nou ta byen renmen al fè bagay nan peyi nou, al prepare nan peyi nou, al fè magazen, al fè biznis, ba yo rete yon sèl kote nan men siryen yo, nan men arab yo. Paske gen anpil pèp ayisyen ki fè kòz yo te renmen Jovenel. Yo pa t renmen Jovenel vre. Pandan Jovenel mouri a, yo t ap plenyen di kòmsa Jovenel, Jovenel, e manti m konnen. Men prezidan nou se prezidan nou ye. Nou pa t gen dwa fè zak kriminèl sa. Franchman, mwen menm ki dyaspora ayisyen, m pa ka rive al nan peyi m pa rapò a zak y ap fè Ayiti. Men franchman, nou wont de peyi a epi se pwòp peyi m li ye. M vin isi a piti m pa ka retounen nan peyi m. Nou twouve sa se yon bèl bagay li ye? Pwòp prezidan nou n ap tiye, ki moun nou p ap tiye? Ki moun nou p ap tiye? Menm èpòt la m pè rive. Ke lòske gon gouvènman ki moute, pou yo kapab swiv tras Jovenel Moïse rete a. Sa l kite a pou yo swiv li. E nou ki pa bò isi, nou konnen ke nou pa nan peyi nou, nan nou peyi ke n ap viv. E nou ta renmen osi pou nou Ayisyen nou met tèt nou ansanm. Si ta gen yon pwoblèm antre nou, an nou jwenn ansanm pou nou pale ansanm pou sa fini. Mwen avèk ou, si nou pa t konn pale ansanm, fòk nou pale, fòk nou dyaloge. Si m fè yon bagay ke ou pa renmen, se pou jwenn avèk mwen, pou di pastè Bien-Aimé, gon bagay ke ou di m pa renmen l, swa m te di l pa di l. An di tou ke gen eskiz lòske ou di yon bagay ou pa t pou di. Mwen ta swete ke apremidi a, nou reyini nan moman sa a, se pa yon moman de la fèt. Et béni soit l'homme qui se confie en L'éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Lè w apiye sou lòm, lè w fè lòm konfyans, ou tonbe, ou ka kriye, ou ka fè tout kalite bagay, men lè w konte sou Jezi, ou konte sou yon bonbon ki pap janm lage w. Menm jan ke Jovenel trayi jodi a, ya rive vrèman asasine l. Nou swete chak moun bon kouraj. Bon kouraj. Mande Senyè fòs nan moman sa pou nou kapab teni. Dakò? Panse avèk peyi nou. Panse avèk nou bò isi a pou nou viv ansanm. Lòske gon bagay, jan nou reyini an, pou nou reyini, pou nou trete l, afenke pou nou kapab viv men dan la men. Bon kouraj e bon kouraj une fois de plus. Que le Seigneur vous bénisse. Nou bezwen jistis pou Jovenel. Lafrans, nou konte sou ou. Lèzetazini, le Kanada, nou mande jistis pou prezidan Jovenel. Bon, nou gen anpil pawòl pou n pale, men lè a ap fè n defo, l ap fè n lagè. Toutalè pral gen gwoup Bega pral gen pou l fè pou l pèfòme. Mwen gen yon kanmarad dèyè do m nan, misye pral chante 2 a 3 minit nan okazyon an. Men jis avan.